Kèt mesye! Depi maten m chita nan baz la la mesye. M poko janm ka wè yon ti fanm pase mesye. Kòm bon mesye poze m tou yo, epi pèz tja pase. E babi vin pa nou. Ki jan w fè san pase konsa? Ki jan w fè w pase devan yon gwo baz konsa, ou pa ka salye moun? Oh, eskize m. Eskize w. M poko janm fè bagay sa ankò tande. Ben ok. Kote w t ap rive la? M wè w ti wòb byen fre. Dèyè a la oh. Aprè. Ok cheri, twòp pale anpil. Ou konnen cheri m gon gwo kay k ap fèt lòt bò a la, konnen tout se pou mwen. Lè m di w sa, m gon machin k ap sot Miami men nou don dènyè modèl men. M pa konnen si w ap aksepte yo. M ap aksepte yo. Men ou pa gen madanm ak pitit menm? Non oh, ki afè madanm ak pitit sa menm? Bon e moun tankou m t ap chache. Kòmsi depi maten, mwen li pa janm vini, li kite yon timoun nan menm, li pa menm banm anyen pou m ba pitit, li leve l pati, li pa vini. Fò m chache kote nèg sa ye pou m al chache kote li ap mwen. Se la li vin kache ansanm ak fanm epi depi maten m grangou, pitit mwen grangou m pa ka jwenn anyen pou m bay, m pral fini. Mwen dakò cheri, m dakò ou pa gen madanm ak pitit avèk nou sot nou sot ansanm. Ey, kisa m tande w ap di la? Depi maten mwen kite m nan yon kay a yon timoun nan men m, m pa ka jwenn anyen pou m bay manje, ti pitit ap kriye nan men m, m pa wè kisa m fè. Di m non kisa w ap fè la ak fanm sa? Li pa renmen mwen non. Di m avan men pou m pa rete men nan kòlèt li la, di m kisa w fè la. Ou pa gen madanm ak pitit. Oh. Mwen menm ki te di sa kilè. Cheri. Mwen menm ki te mete Ou kite m nan yon kay avè yon timoun nan men m manje w pa ban m pou m ba timoun nan. Mwen menm. Cheri, cheri, nan, nan, tande cheri. Bonjou bonswa tout moun kap gade videyo an sa depan de lè wap gade moun kap gade lan si lap gade nan aprè midi mwen diw bonswa si wap gade nan maten mwen diw bonjou yon gran sèvis mwen tap mande nou pou nou fè mwen m tap vle pi like li epi abòne pou plis videyo.